nan mond la. E pa koute m kwè ale non. Ale chante, chante n ap danse pou ou, chante. Rejje yo. Konn bagay sa, bagay sa di anpil. E sa ta konsa. Vwala. M ap fè bastè. Gwo gwo pwoblèm. Pou di John nèg yo ta chanje konpitè a sou nou. Oh. Ankò? Non? Mezanmi oh, gad on tèt chaje. W ap jwenn sa vre. E pa Ayiti w ap viv? Non. New York, New York? Non. New York, non. Ok. A Paris? Non. Non. Sendomeng? Non. Non. Wè kaka. Èske se an Frans w ap viv? Non. Ok. Èske se Ozetazini w ap viv? Se Ozetazini w ap viv? M t ap plenyen pou m pa soufri, kounye a m ap soufri. Tande, mwen menm m ta renmen vin kouche sou kabann sa. Di m ki kote m ap jwenn ou. Ki kote pou m al jwenn ou? Di m. Wè timoun, timoun ooh. Timoun e bon ti bèt wi. Gade, gade, gade. Sa s on fèy. Pran on kreyon, on kreyon oubyen on stilo, ou on plim, ekri, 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 ekri. Atan, timoun, li pral fè sa. Vas-y. John, avanse cha papa. Men tenten. Vare fo. Ok. Voilà. Men l ap danse pou nou, cheri. L ap danse pou nou. Èske nou wè koze? Wi. Adan. E John, tande, w ap tande? Tande. Wè, men l bay kote l ye a. Jezi, èske youn nan nou konprann bagay sa a? Sa se yon fant bouda l mete la. Kaka. Se, gad yon sosyete mesye. Bon, m lès konba wi, m lese konba. Konba sa pap bon pou mwen. On a zoure la. Vare fo. Rejje yo.